Chofe moto, si m ta di w kote m prale, èske w panse si m ta di w kote m prale ou pral depoze mwen? Èske ou pral depoze mwen? Zanmi chanèl Pè 7 yo, ou menm ki abòne deja oubyen ki konn swiv nou men ki poko abòne, n ap envite w al fè sa. Kòman nou ye? Jodi an nou vin ak ti videyo sa pou ou nan sousi pou nou pote kèlke konsèy pou ou konsènan sikilasyon. Men se sitou motosiklèt. Jounen jodi an se yon sektè ki ap monte an vòg. Anpil jèn gason jwenn travay pou nou pa di ke se sektè ki bay plis travay nan peyi a, men franchman m pa kwè li klase kòm twazyèm paske m pa kwè gen 3 sektè ki bay plis moun travay nan peyi a ke motosiklèt. Enben, nan lide sa a, nou gade nou wè jan bagay yo ap fèt, enpridans ki ap fèt, viktim moun ap viktim, swa ka fè aksidan, andikape, moun ki pèdi bra, ki pèdi janm, moun ki viktim tou vòlè, enben, men konsèy nou pote pou ou. Nou ba w garanti, si w swiv ti konsèy sa yo nou pral ba ou la, a la lèt, jan pou swiv yo, franchman w ap redwi a 95 pousan chans pou viktim de swa aksidan oubyen de ensekirite nan zafè motosiklèt. Ann swiv ansanm, tande, aplike. Konsèy nimewo 1 ke n ap ba ou, konsèy sa sitou konsène moun ki monte moto chak jou e ki fè yon wout ki plizoumwen long. Pa egzanp, yon moun w ap pran yon moto bò stad Sylvio Cator pou al mete w Dèlma, ou fè sa chak jou, pa egzanp se nan travay ou, li enpòtan pou gen yon kliyan, yon chofè ki rekonèt ou e ke ou rekonèt tou, ke si ou pral sòti ou ka rele l vin chèche w, e lè w tou w ap retounen lakay ou, ou ka rele l pou l vin pran w mennen lakay ou. Sa enpòtan anpil, paske lè w monte moto moun ou pa konnen, ou pa konn anba kiyès ou ka tonbe, ou ka viktim fasil. Dezyèm konsèy nou gen pou ou, lè pa egzanp ou parèt nan yon stasyon ou pran yon moto, oubyen ke kote kèlkonk ou pran yon moto epi l ap fè yon wout avè w, ou pran l nan yon pwen, ou pral nan yon lòt pwen, pandan w sou wout lan, pito aksepte chofè a nan kanpe pran moun. Paske se frete ou frete moto a. Nan kanpe pran moun sou wout la, ou pa konn ak kiyès li ka kanpe. Ou pa konn kiyès ki ka kanpe l, ki ka monte moto a epi pi devan ou tande zen pete. Pale nan telefòn, konsome alkòl, pa gen bagay yo frajilize konduit veyikil konsa. Moun lan ka di w li fò, li konn sa l ap fè a, men depi w wè l ap pale nan telefòn pandan l ap kondwi, depi w wè l ap bwè alkòl pandan l ap kondwi, pa gen fò nan sa. Lè malè a rive sou li, li p ap menm rann li kont. Fòk ou pridan avè moun sa yo. Pa aksepte moun ni pale nan telefòn, ni konsome alkòl pandan l ap kondwi yon veyikil ke ou menm ou ladan l oubyen ou sou li. Toujou rete fokis. Pa egzanp, m konn wè gen moun, medam yo sitou, ki chita dèyè moto a, epi pandan chofè a ap kondwi a, yo menm yo nan telefòn, y ap chat, yo pa gen kontwòl anyen, non. Se pa paske se pa ou menm ki ap kondwi pou w panse ke lè w sou veyikil la ou pa bezwen gen kontwòl anyen. Fòk ou menm tou w ap kontwole, paske sa ka rive chofè a al pran tansyon yon obstak epi ou menm ou gentan fè yon manèv, ou retire kò w. Men lè w nan telefòn nan ou pèdi an, malè a rive sou ou, ou p ap menm konnen w ap viktim. Chofè moto pa janm renmen moun double yo an jeneral. Depi yo wè yon lòt moto pase, li double yo, tout entansyon yo se remèt li kou a. Paske pou yo menm, lè w double yo, se imilye w imilye yo, se blaze w blaze yo, se montre w montre w pi bon, w pi fò, montre w pi bon. Swa saj. Pa janm kite chofè a ap fè kous ak yon lòt veyikil pandan ou menm ou sou li. Nan pwen bagay koze malè konsa. Nan fè kous, brip w al pantan sou yon lòt, sa w tande a aksidan. Toujou pran atansyon ak sa. Pa kite chofè a fè kous ak lòt veyikil, li ka fasilman fè aksidan ansanm avè w. Chofè ki ap fè taksi moto a, se biznis l ap fè, m konprann sa. Lè w ap fè biznis, plis ou wè w ka vann, se plis w ap chèche vann pou w ka fè plis benefis, yon fason pou jounen an ka rapòte w plis. Yo souvan pote 3 moun, gen chofè ki pote 4, 5 moun sou moto. Dèfwa yo pote yon kantite moun ki egzajere, anplis yo pote lòt chaj sou moto a. Franchman, kèlkeswa ti obstak chofè sa rankontre li pa fouti epanye l, paske moto a twò lou nan men l. Lè sa ki sa k pase? Li mete lavi li menm avèk pasaje yo an danje. Enben ou menm lè w sou yon moto, toujou sonje sa. Lapolis, si l ap fè travay li nòmalman, l ap di w de moun dèyè chofè a fè sirchaj, li fè kontravansyon pou sa. M pa pral antre nan lojik sa mwen menm pou m di chofè a pa pote de moun dèyè l. M konprann sa. Li difisil vre pou l aksepte fè yon sirkwi konsa. Men, lè chofè a pote 3 moun, 4 moun sou yon moto, ou konprann nan ki eta li riske lavi w ou menm. Se ou menm ki pou defann tèt ou. Lapolis prèske pa fè travay li nan sans sa. Si se sou lapolis w ap gade, w ap bouke viktim. Toujou sonje, maksimòm moun pou yon chofè pote sou yon moto lè ou sou moto a, se 2 moun, ou menm ak yon lòt pasaje. Si gen chaj menm, se tèt chaje nèt, paske moto a vin lou nan men l. Gen de manèv l ap difisil pou l fè. Se ou menm ki pou veye, pou w pa viktim nan sans sa. Depi w an mouvman, nenpòt ti frap ou pran li ka grav. M pa bezwen di w, si w sou veyikil ki a grann vitès k ap kouri byen fò, machin oubyen moto. Men moto a li menm, lè w frape, ki sa k pase? Ou pa gen anyen pou epanye w, se tonbe pou w tonbe, oswa graje atè a, oubyen frape, ou ka gen frakti ki grav. W ap wè, yo fè kask, yo fè pwotèj jenou, pwotèj koud e pwotèj tibya pou mete lè w sou moto a, paske yo konnen l frajil. Men ann Ayiti, nou neglije sa yo anpil. Omwen, m ap konseye w, lè w ap monte moto, mete kask. Omwen kask. Oudimwens linèt. Paske depi w fè aksidan, ou fasilman frape tèt ou, e depi w frape tèt ou, ou fasilman mouri. Konsèy sa yo m panse ap bon pou ou anpil. Depi w swiv yo, m ba w garanti ou safe. Se te yon plezi pou nou te pataje ti konsèy sa yo ansanm avèk ou. Pataje videyo a ak lòt zanmi e envite yo pou yo abòne ak chanèl la.